Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. Manje machann yo kòmanse ap gate nan depatman Latibonit. Nou konnen bandi kokorat 100 ras pran desizyon pou kapab bloke wout ki relye depatman de l'Artibonite ak depatman Lwès epi lòt depatman nan peyi an. Donk sa gen yon konsekans puiske depi kèk jou la machin yo klouwe. E dè zimaj ki vin jwenn nou, se dè zimaj ki pèv done fwa dan l do, ki montre kòman sitwayen yo ap dòmi, chofè machin, machann tou sa. E le pli dur se ke ebyen moun sa yo pwodui yo ap gate. Depatman Latibonit, ki sa k pou fèt la a pou kapab pèmèt moun yo rale yon souf, puiske jounen jodi a la a se yon sinèji ki ta dwe devlope antre otorite ak otorite, e poutan lè w gade pou wè sa k ap pase la a, komisè gouvènman nan gwo bif avèk DDA ki se direktè departemantal lapolis nasyonal Dayiti, ebyen tèt chaje nan depatman sila. Tande byen, gen enfòmasyon k ap veyikile kòmkwa, ebyen, Venson François ki se komisè gouvènman an, Li toujou nan lòbèy, li nan mare sosis li avèk bandi ame, donk pa gen ankenn volonte pou kapab rezoud pwoblèm ki genyen la. E dans le camp de Venson François, ces gens disent tout simplement que komisè a li menm se moun k ap fè krèy nan depatman an, se pa moun ki vle e pou lapè kapab tabli nan depatman pou kapab gen yon stabilite sou plan sekirite, donk pwoblèm e Jan bagay la vini ye la se ke depatman an li menm li bloke, li anbreye e pa gen moun ki kapab antre vitès la pou dezanbreye depatman Latibonit paske tout moun k ap gade sitiyasyon an di tèt yo se le CSPN ki pe fè kelke choz. E ki è a la tèt de sèt estrikti? Se mesye ki rele Alix Didier Fils-Aimé. E Alix Didier Fils-Aimé ki a vid de rekou. Men malgre tou li toujou ap dirije peyi an paske jounen jodi a la si w ta fè yon ti ankèt w ap wè ke se yon sitwayen ki an pèt de popilarite. E poutan lè mouche sa li menm li t ap enstale kòm premye minis li te di bagay la p ap ka kontinye konsa li te prèske kriye paske li di se pa nòmal pou manman pitit ak papa pitit ap kouri pou nèg ap boule moun. E poutan jounen jodi a la masak fèt agòch adwat. Il n'a pas pipe mot. Ha! Gade yon bagay se Ayiti papa. Antouka, nou prale nan depatman an pou nou kapab fè le pwen sou kesyon sila paske sitiyasyon an vrèman konplike e sa pral patisipe nan apovri yon mas moun nan popilasyon paske moun sa yo ki te gen ti aktivite yo nan machin, moun sa yo ki te pote kichòy, tout ap pouri e finalman se jete yo pral jete yo. Tèt chaje. Depi plizyè jou, ti machann, de moun ki konn frekante de tanzantan wout nasyonal nimewo 1 an, ki fasilite anpil moun soti nan plizyè depatman pou ale nan depatman lwès peyi a, rete bloke plizyè kote, swa nan Lestè, nan Vila, nan Pon Sonde, nan Gonayiv. Zanmi toupatou k ap swiv RL Production, nan moman n ape pale la, nou konnen trè byen lapolis depi plizyè jou t ap tante deloje gwoup gang Kokorat 100 Ras ki nan Lakwa Peris, nan Machan Desalin, enben zanmi toupatou operasyon yo te kanpe. Jan tout moun te kapab konstate, bandi ki genyen zam nan men yo, nèg yo t anonse piga pèsonn travèse wout nasyonal la. E se youn nan rezon ki koz genyen machann ki pral vann plizyè kote nan peyi a, spesyalman nan kapital ayisyèn nan, depi plizyè jou, machandiz machann sa yo rete ap gate sou wout nasyonal la plizyè kote. Genyen yon sitwayen, yon militan politik yo rele Boudjou nan Gonayiv, li menm ki filme nan ki sitiyasyon de moun nan k ap travèse, ki bloke pa rapò bandi ki genyen zam nan men yo, nèg yo bloke wout la, enben nan ki sitiyasyon. Pandan omwen 3 jou, enben moun yo twouve yo avèk machandiz ki kòmanse ap gate, de moun ki pral vann poul, de moun ki pral vann mango, de moun ki pral vann patat, de moun ki pral vann tomat. Machandiz sa yo oblije ap gate sou wout nasyonal nimewo 1 an, nan Gonayiv egalman, paske bandi ki genyen zam nan men yo di moun pa travèse. Zanmi toupatou, nou te eseye al filme pou ou kòman sa ye, soti nan nivo Lestè pou rive zòn Vila, zòn Kafou Pèy. Ann al gade kòman moun yo bloke sou wout la. yo pa ka travèse paske bandi yo lanse mesaj pou di pèsonn pa travèse. Ann al gade ansanm avè m. Tout bis sa yo la se kanpe yo kanpe. Y ap veye yon moman ki opòten la pou yo pase. Aktyèlman nou Villar. Vwala, zanmi toupatou nou t ap gade ansanm avèk mwen imaj nou filme maten an pou montre nan ki sitiyasyon difisil sitwayen ki ap frekante wout nasyonal yo, pa sèlman nan depatman Latibonit, ban m raple pou nou prèske tout wout nasyonal yo jodi a, enben pou de moun travèse ladan yo, se kanmenm on peripesi. E sa ki grav nan sa, se paske otorite nan pi wo nivo Leta, yo pa janm pran dispozisyon nesesè pou pèmèt Leta reprann otorite, Leta reprann fòs li nan peyi a. Men tou nou pral envite w gade imaj sa a, on sitwayen filme, nou bay kredi avèk Boudjou, ki li menm se on militan politik nan Gonayiv, enben ki filme nan ki sitiyasyon moun yo y ap dòmi nan Gonayiv. Rezon an li klè, se pa rapò moun sa yo, yo pa ka travèse Lakwa Peris la sou wout nasyonal la, e bandi yo te klè sou sa. Donk lè nèg sa yo pale, kit ou dakò, kit ou pa dakò, donk yo kanpe, yo kenbe pawòl yo. Se petèt Leta, donk moun ki nan Leta ki pa kab kenbe pawòl yo, men bandi yo ki genyen zam nan men yo, lè nèg yo pale, yo toujou kenbe pawòl yo. Donk moun yo ki pè pou yo pa viktim, yo oblije rete dòmi nan Gonayiv. Gen moun ki genyen 3 a 4 jou. Ann gade videyo sa. Nan menm vil Gonayiv, jodi a nan machin mwen pral montre nou la yo, m ap gade defisi ti malerèz yo fè, m ap gade defisi ti madan Sara yo fè, franchman dlo koule nan je m. Kote ke nou gen yon leta enkonpetan ki pa janm sibvansyone pyès malere. Jodi a, yon premye minis nan tèt yon peyi, yo pa ka debloke peyi a. Yo pa ka fè pyès anyen nan peyi a, men yo toujou kontinye ap vwayaje, gagote kòb peyi a, gagote kòb pèp ayisyen, enpi nou menm nou nan kouri. N ap kite kay nou maten, midi e swa. Y ap kidnape nou maten, midi e swa. Y ap asasine nou maten, midi e swa. Jodi a, ann gade tray moun yo. Ann gade avè m. Ann gade tray moun yo. Gen moun se la yo dòmi anlè a. Gen de imaj m pa bezwen montre nou. An nou gade avè m. An nou gade avè m yon peyi yo di ki gen premye minis ladan l. Hein? Hein? Imajine w. Imajine w. Depi mèkredi w la? Hein? Ann gade menn. Èske se pa yon krim sa ye? Mesye nou pa ka regle anyen nan peyi a. Jodi a pou frè n ak sè nou bezwen al Pòtoprens. Akòz nou mete zam nan men pitit malere yo pou nou ka kenbe pouvwa. Mèt la, kòman w santi w viv la menm? Se yon vi bèt wi, depi mèkredi wi, n ap bat teren. Lè w pale m depi mèkredi, sè ke e lè w ap dòmi? M poko dòmi a la, lè dòmi m sa la. PM Alix, ou wè, men ki bò yon Ayisyen parèy nou pral dòmi? Èske nou wè? Mwen menm ou konn kisa k ban m pwoblèm jodi a? Se paske m ap gade gon machin la, malerèz yo vin a ti poul yo, tout poul yo mouri. Tout bagay gaspiye? An nou gade tray frè n ak sè nou nan yon peyi yo di ki gen premye minis nan tèt li. Imajine w kote nou ye la, si moun yo te nan ensekirite, tout nèt te gentan gen gwo pwoblèm ki rive yo. Se paske vil Gonayiv pa menm jan ak yon seri de lòt kote la. Ann gade pou nou wè, sa yo se ti machandiz moun yo genyen ki gate. Ok. Humm. Se machandiz moun yo genyen ki gate. An nou gade avè m. Yon peyi yo di ki gen premye minis, m pa konnen kisa misye ap regle nan tèt peyi a. Tout jounen se vwayaje, al fè lepap kado mayo, epi pèp la ap pase mizè. Men tray moun yo. An nou gade jodi a m ap gade kantite poul ki mouri an nou gade an nou gade yon peyi yo di e sa k pi dwòl la gen anpil fanm la ladan yo nou konnen ke m pa ka pran imaj la moun yo gen konbyen jou a yon sèl rad sou yo yo pa t soti pou tout jou sa yo premye minis Alix Didier Fils-Aimé m bezwen konnen kisa w ap regle nan tèt peyi a men tray moun yo nan yon peyi. An nou gade. Men an nou gade, an nou gade. Vwala, zanmi toupatou, nou t ap gade dabò wout ki mennen pou ale plizyè kote nan peyi a, ki genyen de machin k ap travèse wout sa, de moun ki pral regle de bagay, de moun ki pral vann, ki oblije bloke depi plizyè jou. Men pou n fini, n ap raple pou ou, lapolis te tante gade kòman yo te kapab goumen kont gang yo, men malerezman, enben, seri operasyon sa yo ki te tanmen nan depatman oblije kanpe, ki vin koz jodi a, enben, pèsonn pa kapab travèse wout nasyonal la koz bandi yo te deja lanse mesaj. Mwen se Danio Daniel depi depatman Latibonit pou RL Production. Merci Danio Daniel pour ces détails concernant blocage blòk sila depatman Latibonit ak rès depatman nan peyi an kote bandi yo menm deside se yo kap fè lalwa nan depatman sila malgre lapolis li prezan malgre lapolis te fè yon tantativ pou te kapab fè kèk entèvansyon la men Sa pa anpeche ke bandi yo montre ke yo menm se yo ki mèt, se yo ki fòs la, donk yo envèse tandans lan, se kòmsi n ta kapab di se lapolis ki bandi pou kwè li la. Et dans ce département, il y a quelqu'un que beaucoup de gens adorent détester, Youri Latortue, li pibliye yon mesaj nan dat 18 me 2026 la, mesaj ki pati konsa. Jodi a se 18 me 2026. 223 zan depi drapo n kreye. Drapo a se senbòl inite, tèt ansanm ki te fè ke nou te rive nan lendepandans. Si pa t genyen inite sa a, pa t ap janm gen lendepandans. Ansyen esklav t ap joure afranchi, afranchi t ap joure ansyen esklav. E se lè yo met tèt ansanm ke n te rive nan lendepandans. Jodi a, fò nou pran senbòl sa a tou pou nou fè inite nan peyi a. Inite nan depatman kote m soti a ki se depatman Latibonit, kote ke gen anpil pwoblèm ensekirite. Jodi a, m pwofite lanse yon apèl avèk responsab yo, avèk sosyete sivil la, pou ke yo menm tou, yo met tèt ansanm, yo fè inite ki ka fè nou retounen nan sekirite. E m pwofite di, avèk DDA ki se chèf polis la, e komisè Benson, komisè gouvènman Senmak la, te gen yon ti bouch pa gou antre 2 pèsonalite sa yo. M ap di yo, retounen nan tèt ansanm, travay ansanm, inite, paske si nou pa gen tèt ansanm, se lènmi an, se gang yo k ape avanse sou popilasyon. Alò ke si n fè tèt ansanm sa a, se nou k ap pote laviktwa. Mwen di l deja, jodi a mwen di. Youri Latortue, yon sitwayen, yon responsab de pati, yon ansyen parlemantè, kote ke anpil moun pwente li du dwa nan sa k ap pase nan depatman Latibonit, paske selon moun sa yo, Youri li menm li ta patisipe nan zafè distribiye zam nan depatman Latibonit, men Youri Latortue ki li menm a maintes reprises pwopoze des pistes de solution e ki di men kisa ki ta dwe fèt e li menm bay pwopozisyon sou sa n ta kapab rele operasyon ki ta dwe fèt nan depatman an an sinèji avèk otorite ki yo menm ap viv nan depatman sila pou ta kapab ebyen jwenn yon souf ak sitiyasyon ki gen la e ki regrèt ke otorite yo pa janm pran an chaj plan sekirite ke li pwopoze ba yo. Lòt dosye nan kad emisyon sila genyen UNICEF ki mande pou kapab aplike yon pwotokòl 2023 pou kapab pwoteje timoun ki gen a wè ak gang. Donk li mande pou aplike pwotokòl 2023. Fas ak monte ensekirite nan peyi Dayiti, UNICEF mande pou aplike pwotokòl transfè ki siyen nan lane 2023 pou pwoteksyon timoun ki asosye ak gwoup ame. Demand sila li fòmile nan kad yon rankont wo nivo ki reyini ministè jistis ak sekirite piblik, BINUH, epi tou biwo reprezantan espesyal sekretè jeneral Nasyonzini pou timoun e konfli ame. Nan yon kontèks make pa agravasyon kriz sekiritè nan peyi Dayiti, diskisyon yo chita sou priz an chaj timoun ki viktim rekritman, eksplwatasyon pa gwoup ame. Patisipan yo ensiste sou nesesite pou kapab mete an plas san delè pwotokòl 2023. Selon responsab yo ki te prezan, mekanism sila a se yon zouti pou kapab garanti pwoteksyon, transfè ak reyensèsyon minè sa yo ki afekte pa vyolans ame. Moun ki t ap entèveni yo raple ke timoun sa yo dwe konsidere avan tou kòm viktim. Nan sans sa a, li nesesite yon repons imanitè, sosyal e jidisyè adapte ak pwoblèm sila. Apwòch sila, li dwe tou respekte enterè siperyè timoun yo. Toutfwa, otorite ak patnè entènasyonal yo rekonèt ke aplikasyon limite pwotokòl sila redui kapasite enstitisyon yo pou kapab ofri yon pwoteksyon dirab e kowòdone. Patisipan yo soulinye ijans pou kapab ranfòse kowoperasyon ant enstitisyon nan peyi Dayiti e patnè entènasyonal yo. Daprè yo menm, kowòdinasyon sila li rete endispansab pou amelyore efikasite entèvansyon sou tèren an. Reprezantan espesyal sekretè jeneral pou timoun e konfli ame bò kote pa l reyafime angajman li pou kapab rapousib pledwaye pi wo nivo. Objektif, mobilize davantaj resous an favè pwoteksyon timoun nan peyi Dayiti. Li menm tou ankouraje yon itilizasyon pi efikas resous ki deja disponib yon mannyè pou kapab bay jarèt sou enpak pwogram ki la pou timoun ki pi vilnerab yo. Apèl sa a rive alò ke degradasyon sitiyasyon sekiritè la kontinye frajilize estrikti sosyal de baz nan peyi a. Anpil timoun rete ekspoze ak rekritman fòse, vyolans epi tou diferan fòm eksplwatasyon. Fas ak reyalite sila a, òganizasyon yo ki te prezan reyitere volonte yo pou kapab transfòme angajman sila yo an aksyon konkrèt e dirab pou kapab pwoteje timoun sa yo nan peyi Dayiti. Sa se yon veritab fenomèn ki ap gangrennen sosyete a pou kouwè l ye la. Poze anpil chèf de gang kesyon. Eske yo gen timoun ki nan baz yo, y ap di w non. Men si w ta gen chans antre nan baz yo, ou wè reyalite a, w ap wè se lekontrè. Gen anpil timoun ki ame nan peyi Dayiti. E genyen ti jèn ki poko menm rive nan 18 an ki gen gwo zam nan men yo. Dènyeman la, nou te gen chans tonbe sou yon videyo nan baz Chen Mechan kote ke gen yon timoun ki avèk yon gwo manch nan men l. E gen anpil lòt baz tou kote ou wè timoun ki avèk gwo manch nan men yo. Pa bliye la yo menm yo viktim. E se la m pral di nou tou, gang yo gen volonte pou kapab kenbe nou nan sa paske gen anpil ti jèn ki al nan gang nan. Yo te kapab di yo non wi. Mwen konnen yon jèn ki li menm fè pati Taliban. Alò enfòmasyon veyikile sou li kòmkwa li ta pèdi lavi l. Men èske nou konnen ti jèn sa a te kanmenm poze yon aksyon ki parèt pozitiv? Kisa l ye? Pandan misye nan gang nan, epi nèg yo gen yon zòn pwovens ke yo pran. Misye gen kèk ti fanmi l, paske ou konnen, misye nan gang nan la a, ti fanmi yo genlè panse, ebyen gang nan se yon bagay ki rantab, yo vin enskri. Misye kenbe ti fanmi yo, li bat yo. Li di, pa vin nan bagay sa, paske mwen menm, m te deja foure kò m nan sa. Se paske si m pa t antre, m t ap mouri. E si m te rete, m ap mouri. M fè yon chwa. M antre. Men mwen menm m pa vle n al fouye men nou nan chalè sa a. Li bat yo. Ebyen èske nou konnen par le fèt ke lòt gangstè yo wè misye antre nan lojik sila a, yo pote plent nan baz pou li epi yo fè vin leve misye. Epi enfòmasyon fè kwè ke nan batay ki gen nan plenn nan, jèn sa li menm li ta pèdi lavi l. Kanmenm ou wè gen kèk grenn la ki pa t vle antre nan lojik sila. E m sonje lontan, sou epòk bandi lontan yo, pa t gen anpil timoun ki nan gang. Paske lè yon timoun vle antre nan gang nan, ebyen y ap kale w, y ap di w se lekòl. Paske yo menm, yo te genyen yon ideyoloji. Men jounen jodi a la, gang yo, yo san ideyoloji nan ti peyi sa. Comprenez bien. Nou pral koute pou kwè l ye la, Jean Elysée Celiscar, pwofesè ki li menm ap pale sou sa k ap pase nan peyi Dayiti epi aprè n ap retounen pou kapab boukle. Bon, kouman nou wè li o nivo gwoup d'initiative la, se ke nou te deja di men fay ki poze nan tèks la, fay ki poze sou le plan lejistik, nou te poze pwoblèm sentaksik, nou te poze paradòks ki chaje nan tèks lan, ki vin fè ke an atik yo pa byen pa byen amonize pou yo kapab aplike, e n te bay plizyè egzanp. E jodi an, nou prèske pral rive 7 jen ki pral nan 120 jou depi ke premye minis lan sèl mèt abò, e nou wè kisa ki genyen an tèm de chif. Si pou n gade gouvènans lan, fò n gade li an fonksyon de chif yo nan reyalite sosyal la. E èske yo rive amelyore kondisyon lavi moun? Èske yo rive rekipere de tèritwa, jan yo te di l la, menm jan yo te pran de angajman bò kote pèp ayisyen an e kò diplomatik la? Donk, nou wè se de tèritwa ki pèdi, se de masak ki fèt anplis. E sou le plan sosyal, nou wè se maladi gal, maladi gratèl, enfeksyon ki ap pran moun yo nan kan de konsètasyon yo, bon, de deplase yo. Nan kesyon jesyon gouvèneman, n ap pale de jesyon de resous Leta, èske yo fè yon trè bòn jesyon? Nou pa ka di l, piske depi kèk tan, ministè yo redui, te deja redui an po de chagren, e jodi a, yo vin pi mal. E egzanp ki pi byen klè yo la, nou ka wè l, se apati de tout, men sa k plis an vi yo la, se le ministère des sports prale nan peyi a prale nan mondyal, men ou pa santi vrèman genyen yon prezans vrèman de Leta nan kesyon an, kote ke genyen ankò le ministère de la justice, travay pou amelyorasyon lavi moun ki nan popilasyon kaseral yo, donk deja pa gen prizon depi sèten tan, e moun ki deja antase nan espas yo, ankadreman pou yo, le système judiciaire, nou wè si se prèske pa gen bagay sa ditou, dakò, donk nou panse ke chif yo, malerezman n ap di yo la jodi a, se anba y ap gade, se file y ap file desann, donk pa genyen ankenn posibilite pou ke yo ta kapab amelyore kondisyon lavi moun atravè gouvènans lan. E lòt gwo manman koze a, se sa nou rele dispozisyon ki ta pran pou yo ta kapab òganize lèzeleksyon, jan yo te di li nan viza a, nan dekrè a, yo te vize le décret du premye desanm ki te ankadre lòganizasyon deleksyon apati de mwa dout 2026 la atravè yon kalandriye ke yo te bay. Donk, tout moun wè l p ap respekte e yo pa respekte l. E jiska prezan n ap pale la pa gen bidjè pou eleksyon òganize, menm si jan yo di y ap fè l, y ap chanje l pou yo voye l lane pwochèn oubyen pou yo voye l nan fen ane a, je m'excuse. Donk pa gen bidjè, donk si pa gen bidjè, pa gen lajan, sa vle di ke se pa manm konsèy elektoral yo k pral pran lajan yo pou y al fè eleksyon. Se prèv ki montre ke nou poko konn ki lè nou ap nan eleksyon e sa vin montre aklè mesye yo pa, mesye dam yo pa p deside remèt pouvwa, fè eleksyon pou remèt pouvwa, dotan plis sekirite. Donk la se koripsyon, se koripsyon k ap vale tèren, koripsyon k ap vale tèren, genyen lè yo jwenn ankò boulva avèk dekrè CPT a te pran pou te redui kapasite ULCC pou entèvni nan de ka de koripsyon, nan de espas kote koripsyon ap vale tèren. Donk, kounye a wè ULCC se fòmasyon l ap mache fè sou le tèren, fè seremoni. Donk, li pa kapab fè deplwaman. Donk, m panse ke se vrèman lamantab sa n ap pale la an tèm de gouvènans. E jodi a, n ap poze tèt nou kesyon, nan ki rejim politik Ayiti ap dirije la, e a kisa nou ka espere de mesye Joseph. Donk, nou panse ke sa n ap di yo la, se bagay ke lari an konnen, e tou prè premye minis lan, n ap pale de la nan kan OPC a, gen moun ki frape pa maladi gal, e donk nenpòt moun nan primati ka pran maladi a, paske se vwazen, lè n di OPC avèk la primati, se tou prè a. Donk, pa gen anyen de serye k ap fèt la, e pou ta konprann ke peyi a pral rive rantre nan echeyans sa a, nan evenman sa a ki se òganizasyon eleksyon, pou nou ta kapab fini nan sik visye sa a kote ke moun, nèg ak fanm deside pran pouvwa san volonte popilasyon an e deside regle zafè pa yo. Pwofesè, lè w fin poze tablo a konsa, avèk tout mankman ki genyen de la pa de pouvwa ki la a, men an menm tan tou, bon, kapab gen plizyè kouran, yon moun kapab di Alix Didier Fils-Aimé te la depi lè CPT a, li konn pouvwa a, e se li ki t ap jere kòm premye minis. Yon lòt moun kapab di w, bon, se te CPT a ki te gen lawot men ki te anpeche li, pran l sou 3 mwa plis li fè a, men kèlkeswa ka de figi w la, se ke se yon moun ki konn Leta a, ki la plis pase 3 mwa, e l te gen avantaj pou ke li te nan pòs la deja. Lè w fin poze tablo a konsa, kisa k pou fèt, kisa k dwe fèt avèk sa ki la, avèk sa n genyen kòm objektif? Ki se de gwo objektif li ye a kou tèm? Se retabli sekirite e pèmèt popilasyon an, li, aprè 10 an, gen dwa pou li eksprime l, pou l di men kiyès li vle ki pou jere l, ki pou gouvène l. Kisa k dwe fèt aprè w fin poze tablo a konsa? E sa k dwe fèt la, li deja di gwoup d'initiative la ap fè pwomosyon sa deja, piske lè w rann ou kont ke ou nan yon sitiyasyon ou pa gen palman, ou pa genyen yon sistèm jidisyè ki an vi, ou pa gen yon pouvwa jidisyè ki ka pote de sètèn koreksyon pou ta kapab ede nou evite kawo a. Donk, li rete sèlman popilasyon an, e sa k fè nou menm nan gwoup d'initiative la, nou di ke se sèlman dezobeyisans sivil ki rete la. Pa gen anyen ki rete ankò. E lè n di dezobeyisans sivil la, nou pa vle moun yo sèlman pran l nan yon sans pejoratif, piske dezobeyisans sivil la, li abitye fèt deja. Li fèt plizyè kote, li fèt Ozetazini, li fèt ann End, avèk Gandhi. Donk, se chak fwa popilasyon an rann li kont ke moun ki pran pouvwa a, moun ki pran pouvwa a, yo pa o sèvis de popilasyon an. E pa gen okenn moun ki ka di yo fè yon ti retire pye yo sou akseleratè a. Donk, li rete dezobeyisans sivil. E sa k fè ke nou kwè e popilasyon an dwe pwofite de ansanm revandikasyon yo, de ansanm ralbòl ke yo kòmanse eksprime yo la. Kòman ou wè dezobeyisans sivil la? Kisa ou rele dezobeyisans sivil la, pwofesè? Pa egzanp, dezobeyisans sivil la, li klèman defini, se sitwayen yo ki deside fè dezobeyi avèk aksyon nòmal Leta ke n abitye poze. Pa egzanp, dans le Nord, yon minis afè sosyal pral al distribiye manje e ke popilasyon deside pran manje a, yo simen l atè nan lari, yo di pa sa yo bezwen. Pa egzanp, ou ap gade la, jodi an, gen de polisye, ou ka pa dakò avèk fason yo fè l la, ou gen dwa poze kesyon èske revandikasyon yo a lejitim, ki gen frè dam yo swa yo twouve ki viktim denjistis, e yo menm yo deside defye Leta. Donk, yo fè libere moun yo ba yo. Donk, sitwayen yo konnen lè yo devan yon sitiyasyon kote ke Leta ap epwize yo, Leta ap eksplwate yo, e Leta pa reponn avèk sa l genyen kòm prensip sakrosen. Donk, se dezobeyisans sivil pou yo fè. Donk, al di mesye Didier Fils-Aimé kite pouvwa la, nou panse pa gen moun la ki ka fè l. Dezobeyisans sivil pou arive a kisa? Dezobeyisans sivil se pou arive a, premyèman, mete akote lidèchip ki la e rive fè moun ki ap revini yo pou yo konnen ke popilasyon an pa pral vin nan blag avèk. Popilasyon an pa pral nan vin kanpe gade yo ankò. Pou moun yo konstate yon ayewopò fèmen aux vols commerciaux depi 24 mwa, e lè wout nasyonal yo fèmen depi plis pase 36 mwa, epi pa gen moun ki di anyen, e tanto y ap bay moun yo pawòl, e ou rann ou kont ke gen yon pakèt moun, plis pase 1,6 milyon moun ki te gen kote yo t ap dòmi, e byen tan byen ke mal, yo te konn manje, yo voye pitit yo lekòl, epi nèg ak zam mete yo deyò, kounye a y ap dòmi ala bèl etwal, tout kalite maladi, bèt ap monte sou yo, e ke Leta pa menm di anyen, la kesyon de libète, la kesyon de dignite, ki se de prensip sakrosen, ki se de prensip kretyen, ki te menm egziste byen lontan avan mesye sa yo, atravè lak anglè an 1601, sa yo rele lak d'Elizabeth. Donk, mesye yo pa kapab garanti sa. Donk, fò popilasyon an leve pye l, e pou fè moun k ap vini yo, pwochen moun k ap vini yo konprann ke, e finalman, popilasyon sa a, pèp sa a, li leve nan somèy ke li a. Donk, nou menm, nou konprann ke si nou menm nan gwoup d'initiative la, n al di mesye Didier Fils-Aimé, se pou l ale la, ou ka sezi wè la, ou ka menm menase arete w, ou ka menm nan egzil, nan mawon. Donk, pa gen okenn moun la k ka pale avèk mesye Didier Fils-Aimé, ak tout jandam ke l gen dèyè do l la jodi a, avèk tout sa l genyen kòm armada. Donk, se sèl rès popilasyon an ki rete pou di sa k genyen. E m pa menm pale de la classe politique dans son ensemble, sa se vrèman yon desepsyon. Dayè, an tèl ansèy ke la classe politique pa menm konnen ki lè pou l mete l ansanm pou ke nan enterè kominote a. Ou wè la classe politique nan, lè m pale de klas politik la de fason jeneral, ann di les élites, les élites sociales, les élites économiques et politiques. Jodi a yo mete yo ansanm sou mizè popilasyon, y ap regle zafè yo. Donk, nou panse ke si nou pa, si popilasyon pa deside fè sa, li prale nan yon eksplozyon sosyal. Eksplozyon sosyal la p ap pi bon pou nou. Èske dezobeyisans sivik sa w ap mande, sivil sa w ap mande la, li pa riske, bon, nou deja nan yon sitiyasyon danachi, men genyen yon rès sanblan de Leta ki la toujou, avèk pouvwa an plas la, avèk lapolis, avèk lame, e sa la toujou. Èske dezobeyisans sa w ap mande a, li pa riske kreye kawo jeneralize a avèk gwoup ame yo ki pral sèfe nan, ki pral sèfe sou sa tou, pou vin kreye yon sòt, yon lòt Leta totalman diferan de sa n te kapab konnen, de sa n gen la a? Bon, ki vrèman, ou konn kapab di ki an fayit, men li la toujou. Èske dezobeyisans sa a, li pa riske efase Leta a nèt, pwofesè, jan w ap mande l la? Nou pa kwè o nivo gwoup inisyativ la dezobeyisans sivil sa, dezobeyisans sivil la, li vize efase Leta. Sinon, li pa t ap bay sa l bay la Ozetazini avèk Martin Luther King, li pa t ap bay sa l bay la avèk Gandhi. Donk, se sitwayen yo ki deside ke y ap poze yon aksyon pou yo rebele kont Leta. Paske kiyès ki peye taks pou Leta? Nan sa w ap di la, ou evoke li avèk de lidè. Nan sa n ap ye la, nou poko twò wè lidè yo, non? Yo pral emèje lè yo fè l la oubyen? Koute, gen lidè k ap emèje, gen lidè, gen de moun ki la nan sosyete a jodi an, ki se de moun ki trè respektab nan sosyete a. E lè nou menm nou di l, n ap di l nan gwoup d'initiative la, se pa sèl nou, y a le professeur Jean Albert Victor, wi, y a madame Dominique Louis, se de moun ki goumen nan peyi an deja tou. Sa vle di nou vin rann nou kont ke popilasyon an pa genyen gwoup moun ki ta sipòte l, ki ta sipoze ankadre l la, se sa nou ta kapab rele kòm elit politik la. Regardez bien ce qui s'est passé. E tèlman mesye dam yo twouve ke bagay la bon nan kò yo, nan figi nou la, se alyans Lavalas PHTK ki fèt la nan manch tranzisyon sa wi. Donk se ou ta ka vin di klèman ke on dirè ke son finalman moun yo rann yo kont ke monchè se meyè fason pou yo mete yo ansanm pou yo pwofite de ti popilasyon k ap mouri. Donk mentnan, kounye a popilasyon dwe fè tande l. Genyen de apèl a la konsyans ki lanse pou ke moun yo konprann ke fòk yo ouvri zye yo. Donk mentnan nou di yo ke lefèt ke genyen e sa k pase Okap la, nou sot wè l avèk minis afè sosyal la, nou di son bon egzanp paske yo montre ke finalman yo kòmanse dezobeyi fas ak Leta, fas avèk de dirijan manfouben. Donk mentnan, lè n pale de dezobeyisans sivil la, se pa afwontman. Gen yon diferans ant dezobeyisans sivil e sa n ta kapab rele yon leksplozyon sosyal. Donk, nan sa w prale la, kote ke ou gen yon popilasyon ki ap akwat, ou genyen yon trè pe de devlopman endistriyèl, m pa menm di prèske pa genyen. Dayè, ti sa k te deja genyen kòm antrepriz yo, men y ap fèmen la, bò ayewopò a, e pou yon rezon ou lòt yo prale nan lòt kote de la fwontyè la, ki pral genyen vrèman yon konkirans ostil. Donk, ou prèske nan yon sitiyasyon kote ke e moun ki plis fèb yo, yo p ap egziste, dayè yo p ap jwenn travay, e yo te deja pa t jwenn akonpanyeman Leta an tèm de sekirite sosyal. Donk, se vrèman yon endiferans Leta manifeste alega de sitwayen yo. Donk kounye a, tout pa ka mouri ansanm. Donk kòm tout pa ka mouri ansanm, dwe gen yon elevasyon de konsyans ki manifeste e pou yo pa sèlman al gade bagay la nan yon gwoup politik oubyen nan yon gwoup sosyal ki pral pran pouvwa a. Non, se yo menm ki pou frape pye yo atè pou asire yo ke demen maten, si yo kòmanse dezobeyisans sivil la, ann ta di pa egzanp, yo di yo p ap peye taks oubyen y ap fèmen DGI yo. Yo fèmen DGI pa ka fè gwoup ame pa pran, pa ka fè gwoup ame pou kontinye pran tèritwa. Dayè, Gwoup ame yo, nou tout konnen kòman y ap fonksyone la, se anba je Leta, anpil fwa se menm avèk bobo Leta, de ajan nan Leta, m te ka di konplezans de ajan nan Leta, donk ki fè yo egziste. Donk nan sans sa, nou menm, nou di ke popilasyon an dwe etidye meyè fason, kòmanse gade meyè fason yo pral pase a dezobeyisans sivil la, se yon fòm de rebelyon. Lè n di se yon fòm de rebelyon pou yo menm, yo pa kontinye ap kosyone dezòd k ap fèt la. Ou gade byen, mesye Geffrard, menm si anndan nou te konn di lontan, granmoun yo te konn twouve ke lò granmoun pa bay manti. E yo di ke, manman m te konn toujou di m ke moun fou ak vòlè a moun mouri pa konn wont, se fanmi yo k wont pou yo. Sa di ke moun te konn toujou gen jèn pou ap pale, m pa menm bezwen pale de otorite. Pou kòman pou jodi an, yon premye minis ki genyen kabinè ministeryèl li, ki ap benefisye de resous anndan Leta, de tout privilèj, epi li vini, li non sèlman pa bay tèt li manda lè pou l ale, men ti sa k te genyen kòm minimòm decheyans sou kesyon òganizasyon eleksyon an, li retire l nèt kounye a, li bay tèt li yon boulva, e pa gen ankenn moun ki ka pale avèk li. Bon, kiyès moun ki pral rele l la, ou pa menm benyen konte sou sistèm jidisyè? Kiyès moun ki pral mande l pou l kite pouvwa a? Donk, se sèlman sitwayen yo ki pou sekwe pye yo e pou di klèman nou pa kapab kontinye kosyone sa a. E pou yo e fè li, pou yo egzèse li, se yo menm ki pou gade. Pa egzanp, ou wè genyen yon demach, m te kapab di yon debi de konsyans ki kòmanse mobilize. Lè moun yo rann yo kont ke, finalman, si nou pa mobilize pou nou mete presyon pou wout nasyonal yo ouvri, e lè sa a, si moun ki o timon dè zafè de Leta yo pa vle ouvri l oubyen yo gen enterè nan pa ouvri l la, lè sa a y ap oblije tchoula kò yo. Donk ou wè kòmanse genyen mobilizasyon ki kòmanse fèt sou rezo sosyal yo, de moun ki nan dyaspora, de moun ki a le discours de l'échéance 13. L'échéance 13, se ke moun yo di ke yo p ap rantre nan premye match koup di mond Ayiti pral gen pou jwe a san yo pa debloke wout nasyonal yo, san yo pa pèmèt ke moun ka sikile pou yo chofe seleksyon. Sa se yon debi de konsyans ki kòmanse manifeste. E fò nou salye l. Donk, lòt moun ki nan kan deplase yo, yo di ke yo bezwen rantre lakay yo, byen tan byen ke mal fè al lakay yo. Se pou sistèm, se pou Leta, se pou gouvènman an mete de mwayen disponib pou akonpanye moun yo nan rantre lakay yo. Se pa pawòl soupoudraj pou yo vin bay anlè epi depanse lajan pa wè sa k fèt non. Non, se pou moun yo mete presyon sou gouvènman an, pou mete presyon sou sa k la yo, epi d'une manière à ce que tout moun ka wè ke yo pa gen volonte. Pa egzanp, nou tout wè la jodi a, yo pa gen volonte nan eleksyon. Tout moun wè pa gen volonte nan eleksyon. Donk, kòm tout moun wè pa gen volonte nan eleksyon, sètadi ke sitwayen yo ka deside ke y ap bay yon mouvman fòm ke yo vle pou yo kapab rive ranvèse sa k gen la, ranvèse lòd dè choz ki pa chita sou anyen. E se sa k fè nou menm nan gwoup d'initiative la, lè nou di se dezobeyisans sivil pou yo fè, donk nou wè ke si se pa sa, nou prale dirèkteman nan yon eksplozyon sosyal. Mesye Geffrard, ou konnen menm jan avèk mwen, jodi a la, manje nan pi movèz kondisyon an, se liks. Nou konnen, m pa menm bezwen de pale de kote pou moun rete. Donk se vrèman yon popilasyon ki sou wout mouri nan men nou la. Donk pa gen moun ki ap regle anyen, se sèlman chak lè genyen de evenman moun yo vin fè bèl diskou. Donk kòman nou ka fè aksepte yon bagay konsa? Nou genyen yon ekonomi ki jodi a nou nan setyèm ane de resesyon ekonomik pandan yon popilasyon ki ap kontinye grandi. Sètadi ke n ap kreye, n ap konstwi lapovrete nan peyi a. Donk sa yo se de bagay ki dwe gen aksyon ki poze sou yo pou nou aji sou yo de fason rapid. Men ou pa santi sa non. Ou pa santi ki sa k ap fèt non. Se chak jou ou wè otorite yo leve, yo pran kòtèj, y ap file monte desann. Ou pa santi gen anyen k ap regle pou popilasyon an non. Donk kounye a se pou mande popilasyon pou l reveye l e pou l deside pou l pran desten l an men. Se vrè ke nou pral chofe ekip nou, tout moun ap tann ekip la, tout moun ap tann Dumornay e yo santi ki sou wout pou vin balon dò. Donk se vrè ke genyen vrè yon ti limyè, men yo menm yo ta renmen nan ti limyè sa pou yo toujou nan brèch pou yo egziste. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!